k ap fèt la baz? Bon. Kòman bagay yo pase la menm? Tout bagay anfòm menm. M tande yè jeneral la fè aksidan bagay. Bon, tout bagay, m mèt di tout bagay kòrèk kounya yo te fè aksidan vre. Ok. Kounya nèg yo e kòp yo la kounya tout nèg la fè yo so kay zo nan mi la m vin wè misye. Ok. So m ap manje yon ti pen kraze la. Wi, wi, bagay natirèl, wi, wi, pwodui nasyonal, wi, wi. So gen yon machin, gen yon dlo k chavire machin nan menm. So gen nèg ki pèdi telefòn yo, li pèdi telefòn li, fanm sa pèdi telefòn li, bon. Men pwogram nan m te pare pou m al ladan, so nèg yo pa t ka tann mwen, yo ale kite m. Wi. So, kòm m konnen gon nèg anlè a menm, Bondye pi fò menm. Jere sa, fè sa gen pou fè. An, atis lan, sa k ap fèt la? Bon, m konnen nou anfòm, nou tripotay, nou anfòm. Ah, monchè, maten an la, inbox mwen la chaje, m wè tout moun ap plede ekri m, ap di m yo kòman atis la ye, l tande l fè aksidan, bagay. So ou konnen ou ka ba nou plis enfòmasyon pou atis yo ap tande w espesyalman. Wè, bon, m fè aksidan yè, m t al jwe Ansafolè. So lè n ap kite Ansafolè te gen anpil lapli, ou konprann, nou jwenn anpil dlo. Ou konnen wout zòn sa yo, se zòn ki pa vrèman gen pon, ou konprann, se nan rivyè a pou pase a machin. Lè nou fin pase de rivyè konsa, e nou pase nòmal, men twazyèm rivyè a, nou panse lè nou rive Gwo Mòn, nou wè dlo twazyèm rivyè a te pi piti, epi lè n pase ladan l, dlo a pran machin nan, se te mwen menm ki te nan machin nan avèk Djebri, epi frè mwen Franso. So nou twa ki te nan machin nan, machin nan fè 2 woulo avè nou, apre sa l al kore nan yon mi, apre sa, konnen nou anfòm, nou pa blese, nou pa gen anyen. Ok, pa gen youn nan nou ki blese menm? Non, pa gen youn nan nou ki blese, so nou nòmal, konprann. So mwen menm se pou mwen, se te mwen menm pou kò mwen ki te nan machin nan, pou mwen m t ap mouri paske sa ki nan tèt nèg yo, li pa t nan tèt mwen. Nèg yo menm depi lè machin nan ap vire yo, y ap goumen pou yo ouvè yon pòt. Ok. Men sa, m te just ret nan machin nan m ap tann sa Bondye deside an pou mwen. Waw. So apre sa tou, lè machin nan fin tonbe a, m ap remèsye anpil moun Gwo Mòn, a minwi, sa te pase, epi anpil moun, epi m remèsye Jino 7 tou ki te voye nouvèl la ale anvan. So se Jino 7 ki lage nouvèl la, epi menm kote a, a minwi yon pakèt moun vin ede nou, vin retire nou nan mitan rivyè a, paske se anlè tèt machin nan nou te ret chita, ou konprann, nou pa t ka deplase. So, epi moun zòn yo leve, yo retire nou nan dlo a. Yo menm rale machin nan apre fè yon traktè k t ap travay nan zòn nan, yon seri de trelè, yo rale machin nan pou nou retire nan mitan rivyè a. So, m remèsye moun sa yo, epi m remèsye Reginald Georges tou. So, menm nan nwit lan ki te fè yon lokasyon vin chache nou kote n te ye. Ok. Men m byen kontan w di lokasyon paske gen yon moun ki te inbox mwen, yo mande gèt èske se pa ti machin ou fèk achte a. M byen kontan yo wè l y ap gade l la. Ke se pa li menm, se yon lokasyon ou di, paske tout moun te panse se te machin ou te fèk achte a ki. 20 mil fwa pito e machin nan ki te pèdi konsa do ke m te la konsa pou la, so sa yo se vanite wi, ou konprann, m ap toujou la, m ap toujou travay pou mwen posede menm machin yo ankò, m posede sa e materyèl yo ye, kòman sa m di w la. So vi an te pi enpòtan. E sa ki enpòtan pou mwen, se pa mwen menm, men m byen kontan youn nan nèg k avè m yo pa t gen anyen mal ki rive yo. Paske w konprann, tout nèg ki te avè m yo ble, epi frè m soti frè m, se sou responsablite m yo te ye. Ou konprann sa m ap di w la? So, se sa, m di Bondye mèsi, m la, m anfòm. Epi mèsi tou fanatik mwen yo ki te enkyete, ki te panse ke m grav. Men oke, apre Bondye, m ap retounen travay mwen menm jan ankò. Ok. So, m ap remèsye Tripotay tou ki fè deplasman an. So, granm maten an ki di konnen si m anfòm, ou konnen. So, ou konnen Tripotay la, li menm se yon bagay serye. Se pa nan afè entènèt sèlman. So, fizikman tou, ou parèt la, ou vini wè m, ou konprann sa m di w la. So, m ap di w Tripotay, m anfòm e toujou kenbe sa w ap fè a djanm, jan w fè l la, ou pa gen bò, ou pa gen patipri, ou tout kote. So, li bon konsa, kenbe la. Yeah, alright. Yeah. Ok. Wi. Pandan ou pa pran ti project wi. Yeah, oh, tout moun wi. Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm wi la. Exactement. Wi. Bondye avè nou. Exact. Depi w gen Bondye, pa ka rive. Yep. Wè, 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 lòt la ap mawon la pou l pa parèt, wi, m wè l kanmenm. Wi, li k sove anvan. Kouri. Li ka sove tout nèg yo. Ok. Ay. Wè, egzakteman. Fè sa l gen pou fè. Atis lan, sa k ap fèt la? Bon, ou konnen nou anfòm, nou tripotay, nou anfòm. Ah, monchè, maten an la, inbox mwen la chaje, m wè tout moun ap plede ekri m, ap di m yo kòman atis la ye, li tande fè aksidan, bagay. So ou konnen ou ka ba nou plis enfòmasyon pou atis yo ap tande w espesyalman. Wè, bon, m fè aksidan yè, m t al jwe Ansafolè. So lè n ap kite Ansafolè te gen anpil lapli, ou konprann, nou jwenn anpil dlo. Ou konnen wout zòn sa yo, se zòn ki pa vrèman gen pon, ou konprann, se nan rivyè a nou pase a machin. E lè nou fin pase de rivyè konsa, e nou pase nòmal, nan twazyèm rivyè a, nou panse lè nou rive Gwo Mòn, nou wè dlo twazyèm rivyè a te pi piti. Ou konprann, m ap toujou la, m ap toujou travay pou mwen posede menm machin yo ankò, m posede sa e materyèl yo ye, ou konprann sa m ap di w la. So vi an te pi enpòtan. E sa ki enpòtan pou mwen, se pa mwen menm, men m byen kontan youn nan nèg k avè m yo pa t gen anyen mal ki rive yo. Paske w konprann tout nèg ki te avè m yo believe epi frè m soti frè m, se sou responsablite m yo te ye. Ou konprann sa m ap di w la? So, se sa m di Bondye mèsi, m la, m anfòm. Epi mèsi tou fanatik mwen yo ki te enkyete, ki te panse ke m grav. Mwen oke, apre Bondye m ap retounen travay mwen menm jan ankò. Ok. So, m ap remèsye Tripotay tou ki fè deplasman an. So, granm maten an ki vle konnen si m anfòm. Ou konnen, so, ou konnen tripotay la li menm se yon bagay serye. Se pa nan afè entènèt sèlman. So, fizikman tou, ou parèt la, ou vini wè m, ou konprann sa m di w lan. So, m ap di w tripotay m anfòm e tou. Jino 7 ki lage nouvèl la. Epi, menm kote a, a minwi, yon pakèt moun vin ede nou, vin retire nou nan mitan rivyè a paske. Se anlè tèt machin nan nou te ret chita, ou konprann, nou pa t ka deplase. So, epi moun zòn yo leve, yo retire nou nan dlo a. Yo menm rale machin nan apre fè yon traktè k t ap travay nan zòn nan eseye de trelè, yo rale machin nan pou nou retire nan mitan rivyè a. So, m remèsye moun sa yo epi m remèsye Reginald Georges tou. So, menm nan nwit lan ki te fè yon lokasyon vin chache nou kote n te ye. Ok. Men m byen kontan w di lokasyon pase gon moun ki te inbox mwen yo mande gèt èske se pa ti machin ou fèk achte a. M byen kontan yo wè li ap gade l la ke se pa li menm se yon lokasyon ou di pase tout moun te panse se te machin ou te fèk achte a ki. 20 mil fwa bite machin nan ki te pèdi konsa do ke m te la konsa pou la so sa yo se vanite wi epi lè m pase ladan l dlo a pran machin nan se te mwen menm ki te nan machin nan avèk Djebri epi frè mwen Franso. So nou 3 ki te nan machin nan, machin nan fè 2 woulo avè nou, apre sa l al kore nan yon mi, apre sa, konnen nou anfòm, nou pa blese, nou pa gen anyen. Ok, pa gen youn nan nou ki blese menm? Non, pa gen youn nan nou ki blese, so nou nòmal, konprann. So mwen menm si pou mwen, se te mwen menm pou kont mwen ki te nan machin nan, pou mwen m t ap mouri paske sa ki nan tèt nèg yo, li pa t nan tèt mwen. Nèg yo menm depi lè machin nan ap vire yo, y ap goumen pou yo ouvè yon pòt. Ok. Men sa, m te just ret nan machin nan m ap tann sa Bondye deside an pou mwen. Waw. So apre sa tou, lè machin nan fin tonbe a, m ap remèsye anpil moun Gwo Mòn, a minwi, sa te pase, epi anpil moun, epi m remèsye Jino 7 tou ki te voye nouvèl la ale anvan. So. Sa k ap fèt la baz? Bon. Kon ba yo pase la menm. Tout bagay anfòm menm. M tande yè jeneral la fè aksidan bagay. Bon, tout bagay, m mèt di tout bagay kòrèk kounya yo te fè aksidan vre. Ok. Kounya nèg yo e kòp yo la kounya tout nèg lakay yo so kay zo nan mi la m vin wè misye. Ok. So m ap manje ti pen kraze la. Wi wi bagay natirèl wi wi pwodwi nasyonal wi wi. So epi yon machin yon dlo k chavire machin nan menm. Gen nèg ki pèdi telefòn yo, li pèdi telefòn li, frè m sot pèdi telefòn li, bon. Men pwogram nan m te pare pou m al ladan, so nèg yo pa t ka tann mwen, yo ale kite m. Wi. So, kòm m konnen gen yon nèg anlè a menn, Bondye pi fò menn.